Li kanpe kot Big Stal. Epi lè m desann chèz la, VIP a pase men nan kou Tony, a tout sa l ap pile. Mwen kwè e zago l. Wè, mizik ap jwe. L ap bave sou mwen, l ap pile. Men layè pat li sou mwen. N ap enjoy, nou pran plezi nou. M pa gen pwoblèm, sa rete la, lapè fin fèt. Men, aprè pwogram, tout moun al lakay yo. Aprè pwogram, tout moun al lakay yo. Pandan nou rive nan Airbnb a, nèg yo di, a, gon after party kot Biggie Star la, ann ale non. M di, a, mesye, m sot bwè kleren m. M di, si m al lòt bò a, m wè misye, e m sot wè l nan pwogram deja. Kòm misye te antre nan manman m, m wè l 2 a 3 fwa deja. M ba l pase, jan l ka di a, m ka yon bòbòt li vin foure bwa l. M di, si m al lòt bò a, m pral sou akochay, m pa prale. Gon endividi k rele Lewa Atònalèz ki te nan lakou a. Lewa pa t nèg zong awoze, bon, zong nwasi a e pa awoze. Pa t nèg zong nwa k toujou ap fimen an. Li gon yon dread, wa di yon chapo pay ki la depi an 1900 sou prezidan Lanpi. Brèf, m pa gen anyen avè w Lewa, but sa se tanperaman w. Lewa ki tande m ap pale de sa, Lewa di, bon, Mako, se pa ou sèlman k wè sa. Depi m al lòt bò a, m ap leve men nan figi misye. Pase misye frekan. Misye di l voye 50 dola ban mwen. M al lakay li, m manje sosis. Mo a sone mal. Lewa di l al kay yon nèg l al manje sosis li. Mesye bagay sa yo, mesye, ou wè lang kreyòl la. Kòman w fè w al kay yon nèg ou manje sosis li? On gason w ye, kòman w manje sosis on nèg? Misye di konsa, Misye di konsa, m manje sosis li, m cash app li 50, li cash app mwen 50 dola pou m fè pwomosyon, li cash app li 125 dola. Lewa di depi m al lòt bò a, fò m kraze djòl misye. M di, a wa wa, sa pa ta bezwen rive la, nou mèt ale men mwen m pa prale. Kounye a, nèg yo di, ann ale, ki bagay sa w ap fè la Mako? Men, kòm misye te gentan di, e mwen te gentan di l tou, nenpòt kote m wè l, m ap tape l. Misye te di m pa gen pwoblèm, n a fè sa n ap fè a. Pa janm minimize yon moun ki mete l anfas ou. Ou pa janm konn kisa moun nan ka fè. Pa janm fè lapè oubyen alyans jan yo di a. Nou ka fè l de lwen. On moun gon sitiyasyon, gon sikonstans, gon bagay ki rive, ou viv avè l deja. Menm lè n te ka nan souke men, fè l a distans. Lè M pa konn si Lewa anba live la, m ta renmen l rele nan live la, paske gen anpil bagay m pral eksplike. Wi Dem cheri, gen anpil bagay m pral eksplike. E dèfwa gen nèg ki di m bagay, si yo nan live la m ap fè yo rele pou yo pale. Tankou w di man ou la m ap pran w, Widem tou m ap pran w, m pa konn si w ap pale. Fè share live la bay Lewa. Pase pati sa m ta renmen e Lewa ta ki eksplike l. Michel Valery d'amour cheri bon bagay. Tout baz la Sondy MB Edgar John tout nèg yo la branche nèt. E yo gon zanmi m la m ap poste l talè m gon zanmi m ki rele D'amour l gon valiz anba bra l tankou kòk li pral bay li pral nan gagè yon ti valiz woz e ble konpè Edgar te voye foto a ban mwen but brèf. Lewa di non depi m al lòt bò a m ap kase djòl misye. Misye di m manje sosis li, manje sosis entèl, li voye 50 dola. M di a Lewa, lè bagay la pa t bon, lè bagay la te bon pou menm a misye m pa konnen, n a degaje n. Misye di, non monchè, misye derespektan monchè, e pa ou sèlman l manke dega, l manke tout moun dega. M di enben oke pa gen pwoblèm. M al chanje rad sou mwen, m ale. Pandan m al chanje rad sou mwen, m ale, epi m rive, m wè patizan lòt bò a. M pase, m al apiye do m, m bò pisin nan, m apiye do m nan mi an. Paske, si ou te nan altèkasyon a yon nèg, Nèg la te di w, ou te di nèg la w ap frape l, li di w l ap pare tann ou. M pa kanpe nan mitan kòm entèlijan. Kòm on nèg ki konn repliye. Si m konnen m on kote, swadizan moun nan mete l kòm advèsè m, li la, m pa konn ki entansyon l. Epi, Izolan gen on boutèy kleren. M di, o, genlè pa gen kleren la. Ban m al achte kleren non menm. Izolan di, o, m gen kleren monchè. Izolan gen on boutèy kleren anba bra l, li ban mwen, m vide nan kòp mwen, m bay lòt nèg yo. Aprè sa, Bikista di, o, e pa w la? M di, ye. Bikista al pran on boutèy Remi li pot ban mwen. M kanpe, kleren Bikista la pa debouche, ni sa k te nan men Izolan yo pa debouche, m mete l bò pye m. Epi n ap fè tantativ pou nou limen ouka, te gen yon patnè Bikista ki di, a, ou vin a chabon? E ou vin a flevè oubyen kisa sa, flevè m fini, m bezwen flevè. Nèg yo di, a, m di, a, nou gen flevè la wi. But nou bliye tèt pou n met chabon an. Misye di, o, pa gen pwoblèm non, m kwè chabon n bliye, m pa sonje sa l te. Nan fè bagay sa. Men, ti eleman an gon patnè ki gon kagoul nwa ki pa dewoule nan tèt li. Misye gon kagoul nan tèt li, li apiye nan yon poto men l ap pede gade m. M vin konnen misye avè l li ye. Kòm se nan baz misye bagay la t ap fèt, se nan Airbnb Bikista l te ye, se te kay misye a. Sa vle di nan fyèf misye. Si m nan baz misye, m nan fyèf li. M pa janm, e jan m wè patnè ap gade m nan, m pa janm konn kisa k ka rive. Epi m di a, li nan cho, li nan cho nèt. So, fò m tape misye aswè a pou tout bagay fini. Damou di, non monchè, pa sipoze gen bagay sa monchè, bagay. M di a Damou, m p ap tande w non zanmi m. M di, misye wè m plizyè fwa, li di m m ap kraze rak pou m ba l pase. E efektivman, m wè l, m kanpe ba l pase vre. Si timoun sa a ap di m konsa, m se masisi pa pe choz m toujou wè l, m ap kraze rak ba l pase, fò m ba l on leson. Misye di m ap pran pòz tapajè m, e nèg ba pe choz m ye, kòman fè lè w wè m, w ap kanpe ban m pase. Pou li menm li joure m gèt manman m. Li joure m masisi m pa janm di l anyen. Paske gen nèg, y ap annik kwaze l aprè gèt manman yo tou retire l nan bouch. Mwen m gen tout sanfwa m. Se lè m vin nan live lè misye vin ap di m konsa, oh pa gen pwoblèm n ap kwaze a. Kounye a m di ah, m pa minimize l ankò. Kounye a lè misye rive lòt bò a, m wè se a nèg ki nan baz mwen sèlman l ap pale. Li sispèk. Kounye a, Lewa, kòm yon demi gason, paske pou mwen Lewa pa gason menm. Lewa kòm yon demi gason, kòm m tande l te live Shoodly di l ap fè Lewa bat mwen. Lewa kòm yon demi gason, yon ka nan gason, ki rive li di m konsa l pral bat eleman an. Lè m gade m wè 2 moun men nan kou youn ap bo lòt bò kou, lè m gade m wè se Lewa ansanm a misye. M wè 2 nèg bay akolad, a cheri ou konnen nou pa gen anyen, lang a dan konn mòde. Se bo bò kou, bo nan fwon, se bagay, nèg yo fè nenpòt 5 minit, swe pa pase. M di o. M di mesye sa e pa Lewa? M di a kiyès li ye la, e pa patnè a misye ye la? Kounye a lè Lewa vin kote m, m di a baz kanpe lwen. Li di poukisa? M di a si jan w fin pale la, jan w fin pale, ou di depi w rive w ap tape misye a, si jan w fin pale a misye a la kanpe lwen, pa vin kote m. M di ah map tape misye wi. Lewa ki gentan fin fè lanmou avèk mennaj li a. M te gon patnè m, G ki te devan. Li pa vle montre m dirèkteman li pral di misye sa. Men misye ap pale a Izolan jis devan. Kounya misye al di Edgar sa. Pandan l pral di Edgar sa, mwen m gentan santi Lewa pral bay kout lang nan. Paske si l al di Edgar sa, Edgar se yon nèg k ap vin fè moral. P ap gen, p ap gen, p ap gen koreksyon ankò. M pa t ap fè misye peye sa l di a ankò. Kounye a, misye ta pral vin sou men l, swa yo te fè l ale, oubyen lè l wè m, Li te gen dwa ban m kalòt, paske dèfwa lè m wè l vrèman, m kanpe m ba l pase. Li te gen dwa met men nan kòlèt mwen tankou yon pousi. Kounye a misye al pale a Izolan, l ap plede pale a nèg baz, misye kanpe l ap pale a Izolan. Lè misye ap pale a Izolan, Lewa li menm kòm toutè ka pral di Edga sa. Distans pou l fin eksplike kle e pawòl la. Ou konnen kleren, nan rale nway sigarèt pou l jete, li pa gentan pale, li pa gentan di Edga sa. Epi lè nèg yo gade, yo wè e do m k ap pase. Epi m rive, m tape misye, l vire, epi m ba l on fay. Brit! Misye tonbe. Se pa bagay pou m ta vin eksplike, se pa paske te gen bagay bif oubyen whatever. M bay misye on fay, misye tonbe, te gon boutèy, m pran boutèy la, m kase l nan tèt li. Biggistal rale m sou misye avèk lòt nèg yo k rale m sou misye. Misye gon piti ki te gen kagoul nwa. Yo di m se misye k pot zam. Misye ap avanse sou mwen, m di baz, pa avanse non. Li di kòman? M di depi w avanse nenpòt sa w pran se pa w. Kòmsi m pa konnen, ou konn nèg sa yo konn gen frenn sou yo, yo konn gen bagay sou yo. Kounye a misye di bagay, kisa sa, tèl bagay. M di non, m di w pa avanse. Biggistal di a monchè sa w fè la, ou mal fè l. M di m pa mal fè l non. M di ou sonje? M te di misye m ap tape l. Biggistal di a monchè ou derespekte m, e lakay mwen ou mèt ale. M di enben oke m pa gen pwoblèm mwen prale. M ale, Biggistal gon lòt patnè a bab, li fè ouvri baryè a. Misye ouvri baryè a, Biggistal sot deyò a ansanm avè m. Lè m sot deyò a, Biggistal ap pale, li fache. Li di a Marco m te respekte w. Gade nan yon videyo w ap wè ki deyò. M te gen yon ti mo anglè m te pran nan men Spirit. M di bro, you know I do have respect for you. Men sa li te depase lè bòn, m je m te vle klase sa pou sa fini. Paske si m pa t fè sa, misye nenpòt lè l wè m li te ka met men nan kòlèt mwen. Paske l joure manman m, m wè l plizyè fwa m pa janm di l A, m pa janm di l B. Kounye a Biggy sa sot deyò a, li di ou mèt ale monchè, ou mèt pran machin ou ale. Nèg mwen yo sòti, nou di a mesye ann ale. Lè m fin ale, misye ap di moun l ap tire m. E sa m te fè a li pa t anyen, se yon avèti, nèg yo di m se tankou yon avètisman yo te ba li. Lè m fin ale, misye ap mache anba bouch nèg, o m ap tire Mako. L al anba bouch Fabrice, Izo. Bon, kòm Izo gen bagay li p ap pran nan men moun. O l ap bagay. Pandan mwen te la. Misye fin fè teyat li, m fin ale. Mwen wè, aprè demen misye fè yon pòs, li di konsa, pandan l kanpe yon boutèy pran l, yo di l se mwen k ba l kout boutèy. Mesye, si ou kanpe de lwen oubyen ou kanpe ou bay yon moun yon kout boutèy. Si yo di w men entèl ki ba w kout boutèy la, nan ki espas de tan? Èske lè w pran kout boutèy la w tonbe? Oubyen èske w pran lè w pran kout pwen w tonbe? Kòman fè ou fè tout tan sa moun ap gade yo pataje videyo y ap di vide dlo sou tèt li? Gade m byen mesye, on moun 6 pye 5, gade si misye gen fizik pou l ta kanpe pou l goumen avè m. Menm zanmi l lan, sa yo bay pou dread la, li di misye bat se on nèg ki bat kò l vre. Gade fizik misye avè m, pou misye ta pran kò pòz gangster l, pou l kanpe devan m, pou l ta di l t ap vin goumen avè m. Se vre David a Goliath te egziste nan yon ane, nan yon epòk. Men Goliath sa t ap resi viktim David. Bon, kòm li viktim deja. M wè misye vin pran yon plezi, tankou voye moun ekri, epi li menm l ap pòs videyo kòm gangster. Sa, l ap pòs videyo kòm gangster. Gon bagay m pral vin pale la, paske mwen m toujou pa laprèv. Tout sa m ap di, m toujou mete yo an evidans. Tout sa m ap di, m toujou vle fè moun fè konesans avè m, m toujou vle fè moun tande, m toujou vle fè moun wè. Misye gon lòt tchitchimann ki apiye l ki rele Fredly. Fredly, sa k fè m ka di w sa? M te gen respè pou ou.